manje legliz nan moman an, jèn yo pa chita nan etid, jèn yo pa pran fòmasyon, e se pa jèn sèlman non, prèske kretyen an jeneral, les membres de l'église pa chita dans l'étude biblique. E depi yon moun ou pa gen etid biblik, ou pa etidye lapawòl, ou pa manje lapawòl, nenpòt bagay ka rive w. E m gen menm gen eksperyans, eskize frè m, m gen menm gen eksperyans atravè de sa m ap di an. Sitou lè w se jèn etidyan a linivèsite ou a lekòl. Gen de bagay ke yo gen dwa ap ansenye w ki ka, m p ap di banalize, ki gen dwa kòmsi chavire fwa kretyèn ou, si w pa konn lapawòl. Donk, kijan yon moun ka konn Bondye? Moun nan ka konn Bondye gras a lapawòl. Se gras a lapawòl. Gon bagay ke m ap di nan sa w di an ki enpòtan tou. Gon bagay ke, yon konsèy ke m ap bay, sitou a pastè yo, m p ap twò chita sou sa non, paske m pa vin fè chasse aux sorcières, men fòk pastè yo konnen, lè yo deside yon jou, yo di jou sa a li konsakre a etid biblik, fòk reyèlman lè fidèl la vin chita devan w, se etid biblik ke w fè. Paske gen de pastè nan moman an, lè ke yo konsakre jou sa yo, paske yo konnen jou sa yo se pa tout jèn, ni se pa tout manm ki vini, lè jou sa a rive, yo pito chita sou pwoblèm legliz lan, ap voye pwent, eksetera. M p ap twò chita, m p ap twò ouvri sou dosye a, men fòk reyèlman gon etid biblik ki fèt anndan legliz yo, ansanm avèk jèn yo, ansanm avèk lòt rès manm yo tou. Paske etid biblik lan se yon bagay ki vrèman enpòtan, sitou lè jèn nan nan lari an, yo poze l de twa kesyon, si l ap evanjelize sitou, fòk ke l kapab reponn avèk de kesyon ke y ap poze l. Donk, pou m reponn dirèkteman a kesyon w poze an, yon moun ka konn Bondye, yon jèn ka konn Bondye, se gras a lapawòl. Se senpleman lapawòl. Men, selon ou menm, ki lòt kesyon w panse ke jèn yo kapab poze ankò? Gwo kesyon, èske yon jèn kretyen dwe abstenir li de rapò seksyèl avan le maryaj? Sa se youn nan kesyon ke jèn nan vle poze avan li rantre nan sa yo rele legliz, an pran angajman. Èske yon jèn kretyen dwe abstenir li de maryaj, de rapò seksyèl jisko maryaj? Kisa w t ap di? Wi, li posib e Labib apiye l. Labib di ke w kapab fè l, selon 1 Korentyen 6, le vèsè 18, Labib di trè klèman ke abstinans lan li posib. Se sa m t ap di. Wi, abstinans lan li posib. Men, nou konnen kretyen an jèn, e sa m ka konseye l, se pa le Sentespri. Donk gen bagay, m sonje. Fòk li priye sou sa. M sonje nou te pale sou sa. Gon frè ki te, lè n t ap pale sou sa, gon frè nou ki te di yon bagay, m pa bezwen site non frè a, li te di gen anpil bagay yo se pa le jeûne. Gen bagay se gras a jeûne, se gras a lapriyè. Sentespri ka donte chè a. Exactement. Le jou Sentespri donte chè a, donk w ap ka absteni w konplètman. Dènyèman, m tande yon temwanyaj yon sèvant ki t ap ban mwen. Li pami sèvant ke nou te salye talè a, ki te ban mwen yon temwanyaj kòman ke Dye pral pèmèt li metrize lachè. Donk, li posib avèk lapriyè e pa le jeûne. Li posib. Donk, se pa yon bagay di jou o landemen, men Sentespri ka donte chè a depi ou konn, ou gen yon konviksyon pou w chanje, pou w tann jisko maryaj. Si m gon kesyon ankò ke m ap poze. Alò, sa, kesyon ke jèn yo poze. Alò, kesyon ke jèn yo poze, alò mwen menm, youn nan kesyon, èske rezo sosyo yo ase sifizan pou nouri w de la pawòl? Sa k fè kesyon sa enpòtan, nou pral wè l pi devan, gon lòt kesyon m pral poze ki enpòtan. Donk, se youn nan kesyon, èske rezo sosyo yo ase nourisan an pawòl? Mwen menm, si m ap reponn kesyon sa, m ap di non. Paske ou bezwen pou w rantre legliz. Lè w rantre legliz, kounye a ou pral jwenn de jèn ki pataje de eksperyans ansanm avè w, avèk Kris, kijan yo pataje l, epi kounye a, kijan yo sirveki eksperyans yo, epi ki pou ba w fòs, ki pou remonte fwa kretyèn ou. Si yon moun ou panse se gras a rezo sosyo sèlman nanm ou pral beni, oubyen nan ou pral kenbe lafwa w nan Bondye, ou echwe. Paske w ap bezwen non sèlman rezo sosyo ki ede w, paske kounye a n ap viv nan yon mond kote tout moun sou rezo sosyo, kote tout bagay ap fèt pa la teknoloji. E fò w di tou, se gras a rezo sosyo sa a ki fè yo ka jwenn nou, yo ka tande nou, men se pa rezo sosyo yo sèlman p ap itil ou. pou remonte w espirityèlman. W ap bezwen pou w chita avèk des frères et sœurs de l'église, oubyen pastè, bèje ou, epi ki pou ansenye w davantaj sou levanjil. Rezo sosyo pa sifi. Men rezo sosyo li itil pou levanjil. Nou gon dènye kesyon, e kesyon sa a se li anpil jèn toujou poze. Kesyon an pa lòt ke, èske yon jèn gen dwa di bon l ap sèvi Jezi, men li pa bezwen al legliz? Nou konnen anpil jèn toujou poze kesyon sa a, e ou menm, avan m reponn pèsonèlman a kesyon an, ou menm kisa w t ap di konsènan de bagay sa a? Non, li pa posib. Li pa posib paske, premyèman, Ebre 10, vèsè 25, li di trè klèman, N'abandonnons pas notre assemblée, comme c'est la coutume de quelques-uns, mais exhortons-nous réciproquement, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Sa vle di, Bib lan deja konnen egzakteman ke moun yo te panse konsa, ke gen moun ki pral panse konsa, e li deja di nou tou kijan ke nou kapab fè pou nou anpeche sa rive. Li di ke, pa abandone asanble nou, eksetera. Men, m ap, fò m di w tou ke sa te rive m tou, nan de moman difisil, kote ke m al kòmsi konnen de bagay ke m pa t sipoze konnen de yon ministè, e ke bon, m di bon, m p ap mache nan ministè sa ankò. Epi m vin di tou ke m pa gen dwa mete pye m legliz, paske pou yon kwayans, eksetera, ke m te fè a legliz ke m te mache a, e a pastè lan tou, epi sa te vin fè m fè chwa sa. Men, fò, nan repons mwen ki pral fini, fò m di ke rezon ki vin fè yon jèn oubyen yon kèlkelanswa moun vin pran pozisyon sa a, se pa rapò avèk yon kwayans ke w genyen swa de yon moun ki anndan legliz lan, swa de pastè a, swa de ministè la an swa, ministè legliz lan. Men se pa sou sa pou w al kwè. Paske moun nan se moun li ye, l kapab fè yon erè. Se sa pou w konnen. Yon pastè, se yon pastè, se yon gras espesyal Jezi mete, bon alò Bondye ki se Jezi, mete anplis sou moun nan ki vin pèmèt li kapab fè travay la. Men sepandan li pa Dye. Li ka toujou komèt dè zerè. Li kapab toujou tonbe, li kapab toujou komèt dè zerè, dè zerè. Donk, ou pa ka chita sou sa moun nan fè, oubyen ou pa ka chita sou dè pwoblèm ki gen anndan legliz pou di, bon, mwen menm, mwen pa met pye m legliz. Se konsa ke m ka reponn tout jèn ki ta panse a kesyon sa a. Bon, mwen menm pou m di, pou m fini a kesyon an, paske m sonje m t ap pale sa avèk yon jèn demwazèl, epi li di, bon, èske li oblije rantre legliz? E m te di l, bon, oke, si mwen menm gen yon kesyon m ap poze w atravè kesyon w poze m nan, men ki kesyon l ap ye? Pou ki rezon Labib pale de pastè? Pou ki rezon Labib pale de 5 don ministeryèl yo? Donk, 5 don ministeryèl yo pa la pou granmesi. E yo pa deyò a. E yo pa deyò a, se anndan legliz pou jwenn li. Donk, li pi bon pou les frères et sœurs demeurer ensemble dans l'enseignement de la parole. Paske se gras a l'enseignement, jan n te pale de kesyon oparavan yo, se gras a l'enseignement de la parole ou ka remonte lafwa w, ou ka konn Bondye pi byen. Donk, mwen menm, a chak fwa yon jèn mande m èske l oblije al legliz, mwen menm mwen poze l, repons pa m se yon kesyon li ye. Pou ki rezon Kris bay les 5 dons ministériels? E pa lòm ki vin avè l, men ke lòm fè l, yo pran l, yo fè bagay pa yo avè l, men Kris bay les 5 dons ministériels. Donk les 5 dons ministériels, yo itil. N ap remèsye w le fè ke w te ret branche pandan tout o long de l'émission pou, dayè yon si bèl emisyon ke nou te genyen jodi an, kote ke nou t ap poze des kesyon ke jèn yo menm, des jeunes chrétiens poze tèt yo pandan ke yo nan legliz, e des jeunes tou ki bezwen vin legliz ki poze tèt yo kesyon sa yo tou. N ap remèsye Kassan Studio e n ap remèsye kameramann nou ankò yon fwa ki toujou kite pòt la louvri pou nou pou yon si, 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 si bèl emisyon. Pa bliye ba nou like epi comment. Pa bliye ba nou like epi comment.